Ou wè jan misye bat bay kout pye a, wè? Ou pa swiv non? Gade la anba. Bourik la fò yo. Anpil Soso, anpil. Anpil. Hey, Soso, a mechan yo lage misye la, papa. Non, misye ap bat li, papa. Misye ap bat bokal, papa. Misye ap bat li. Oh, sa ki la nou, mesye yo? Sa ki la? Sa cho? Nou poze m pa kontwòl nou menm non. Nou la, ou konnen. Poze. Gade kout pwen, gade kout pwen. Gade kout pwen, frè yo. Gade kout pwen. A pa fè kaka menm, sa ou konn ap poze telefòn nan konsa. Telefòn sa pou mwen avè l ye. Ou vini ou wè n ap gade, mwen pa konn kisa n ap gade, mwen pa sou moun, Se pou m mache, monchè. Sou moun, sou moun. Kote pou achte youn? Mwen nèg ki twò sou moun, se pa ou salye nou, pase al fè ou tou, e pa salye ou salye nou. Ale. Ou gen dwa gen yon miwa mwen m gen avèk ou. Kisa sa ye? Kòm m pa konn se pa nan egzamen ofisyèl ou ale, ale non. W ap anreta, y ap, ou pa vin fè isit. Ale. Gade, ann gade bagay nou, ann gade bagay. Sa fè m pa wè kout pye sa yo. Mwen wè Ayisyen sou moun konsa non mwen. Gade figi l. Kòm se. Men pran, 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 pran. Kòm se timoun k ap ranmase fatra sou plas wi menn. Gade figi misye non. Aye, sanble a mandyan sou plas. Kòm si mwen menm k ap pran bann imilyasyon sa ba nou mesye. Men e pa ou menm, e pa ou menm ki moun ankò. E sèl ou menm ki ka pran patizan. Hey, debwa! Ou menm wi Jenny. Gade kout pwen, gade kout pwen. Hey, gade kout pwen. Hey, hey, bokal. Hey. Zanmi pa m, se te pa swa pa Sinyal entènèt telefòn nan. E ou t ba sinyal entènèt telefòn nan? Mwen menm wi mesye, jan m konn ye avè nou. Ou konn wè nou devan pòt lakay ou? E ou menm chak jou, e ou menm chak jou lakay, chak jou lakay, chak jou lakay la. Ou deja abòne la devan pòt lakay mwen depi m met atè ou jwenn. Nèg k ap mande konsa ap pase vin gade telefòn. Ou konn pri telefòn? Sou pye w wi. Mwen menm wi. Ou menm menm wi. Si te a de moun wè n ap pale. Si veso mwen m konn ba w manje a, ou konn sa m ap fè, m ap fè w kraze l. M ap kraze l, tande papa. A ou menm mwen devan pòt moun ou rete. M ap pale a matant Gloria tou. Pale avè l menm? M ap pale a matant Gloria. Men, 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 m ap gentan kraze veso a. M ap achte yon nouvèl veso edmi pou kont ou, pou tèt ou menm veso pa ka konn. W al lakay, w al lakay wi, kiyè yo ba nou manje ou pran nou vòlè. Bon, kilè w panse w ka pran telefòn nan nan men mwen menm? Wè la malfektè pa nan zòn nan pa gen, gade pil mouchwa nan mouda pòch li. Se pa mwen ki vin avèk maladi kowonaviris la. E pa ou menm ki vin avèl men fò konn w ap bay moun pèlen isi. Si e mwen k ap ba nou pèlen, m ap pran nou kanmenm. Ale non, sa w ap fè la, ou pa ale. E m prale. Si w te vle. Li sal la, ale mwen pran. Gad lò men, pa pran isi, non, gad afè moun.